Mes amours, bonjour, bonsoir, sa pral depann de nan lè ou pral gade videyo sa. Mwen di a chak grenn moun ki gade videyo m yo, yon gran mèsi, e ou menm tou ki pako fè sa, m espere ke ou kapab fè sa pou mwen, silteplè. Nou pral fè yon ti pale konsènan J-Beatz, e pa mwen menm non, tifi pastè a ki pral fè yon ti pale konsènan J-Beatz. Atravè sa li di, li fè konnen ke J-Beatz, li pral ba l yon tofe k ap ekri nèg sòt, nèg enbesil pou ane a. Nou pral wè ansanm, mes amours, ok? Nou swiv ansanm, ansanm avèk mwen pou nou kapab tande sa tifi pastè a di konsènan J-Beatz. J-Beatz, moun ki konn paj J-Beatz lan tag li pou mwen. An jeneral. J-Beatz knows, m zanmi J-Beatz avan Blondie. Moun ki te byen a J-Beatz, lè J-Beatz kòmanse se te Alan Cavé, tifi pastè a. M ka di w egzakteman men nan ki kay J-Beatz te rete. Tou prè Little Haiti a, kote m konn ale nan studio J-Beatz lan, lè J-Beatz t ap fè mizik, kote m al ekri J-Beatz yon chèk pou yon albòm. M ka pale w de pase J-Beatz. J-Beatz konn pase m, m konn pase l. N ap di Bondye mèsi, kounye a J-Beatz pa rete nan pèp la ankò, li rete Miramar, li rete jis byen lwen nan Wès, m kontan pou li. Men, m ap bay J-Beatz yon twofe e m ap flanke l twofe a menm. M konn fè award show, m pa fè award show lontan, depi 2005 m pa fè award show. Men, a lokazyon kenzyèm anivèsè a, m ap bay 10 twofe an desanm, si Dye ve. E J-Beatz ap resevwa yon twofe k ap make egare de lane. M ap bay J-Beatz yon twofe ki make pwodousè sòt de lane, egare de lane. Poukwa pa egare de lane? Poukwa pa nèg so de lane? Nèg so de lane, egare de lane. Fò m bay J-Beatz, si J-Beatz ka zanmi m, men si l fè yon bagay ki stipid, fò m di l sa. Lè m te konn J-Beatz, se mwen menm avèk Alan Cavé nan kominote a premye moun ki bay J-Beatz valè l. Blondie potko konn J-Beatz, nou potko konn J-Beatz, se mwen k ka di w men kot J-Beatz, Alan Cavé ka di w men kot J-Beatz te rete. Ok, J-Beatz fè yon bagay sòt. Ou pa ka gen Blondie nan men w, yon moun ki gen fanatik nan men l, ou fè djòlè yon ti moun ou fè yon mizik a Blondie, ou gen 10 000 moun ki follow sou menm semèn nan bagay la sòti an, pou gen yon atis konsa nan men w, pou gen yon celebrity konsa nan men w, pou poze sou li. Pou poze sou li. Epi l kanpe li di konsa, oh wi, m gon mizik ki pral sòti avèk yon moun la a, moun nan gen bèl vokal. Wi, moun nan gen bèl vokal, an palan l t ap pale m de Darline Desca. Darline Desca gen vokal vre l ka chante, men èske Darline Desca gen popilarite Blondie Ferdinand? Non. Li mèt te al pran prè kay dyab li pa ka gen fanatik pase Blondie. Blondie gen fanatik pi mal pase dyaspora k ap voye kòb ann Ayiti an mwa desanm. Ti gason te di sa e nan bouda m. Konprann? Kounye a la, mwen fin fè yon mizik ak Darline Desca, m poko janm tande kote Darline Desca fè yon entèvyou pou l salye w. Se nan bouda Roody Roodboy li salye tout tan kote l pase se li l bay respè a. E w te gen Blondie nan men w ki gon fan base nan bouda l depi nan movie, depi nan theater an Ayiti, depi nan reklam ou kite l ale. E pa sòt ou sòt non, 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 ou pi sòt. Ou sòt amò. Ou konnen J-Beatz men konsèy m ap ba w, m ba w live à prendre ou à laisser. Ou gen yon bèl grenn mizik ou ekri pou Blondie Ferdinand, ou pwodui ni CD a, ou fè ni videyo ni mizik. Blondie Ferdinand chante mizik sa ansanm avèk, comment elle s'appelle encore, la femme, Misty Jean. Ou fè yon mizik avèk Misty Jean pou Blondie Ferdinand. Disko si tèlman konte Darline Desca, this and that, Darline Desca, Darline Desca pral fè big thing. Mwen menm ou di m sa pèsonèlman. M te vekse m pa di w anyen, m kite w fè bagay sòt ou. E m te ba w konsèy m di w met mizik lan deyò wi J-Beatz, met mizik lan deyò, met mizik an Blondie genyen an. M di w mete mizik Blondie fè avèk Misty Jean ou fè pou li an. Paske depi moun tande l y ap konnen se J-Beatz. E pa Wanito fè yon, m ap di Wanito. E pa Roody Roodboy gon mizik li fè pou Blondie, se beat depi w tande l ou wè se bagay Wanito li ye. Si w gon mizik ou fè a Blondie depi w tande l, depi moun tande l y ap wè se beat J-Beatz sa ye, tout moun konn sinyati w. Men mizik lan pa janm soti, se bagay sa sòt. Ou fin lajan depanse pou odyo fèt, pou studio rantre, videyo fèt. Ou kenbe mizik lan anba grif ou, oh Blondie's not ready. Now you gonna tell me Blondie's not ready? Kote Blondie gon mizik ki soti ankò, D-Perfect ekri yon bagay pou li. Epi kounye a la, men bagay la fè yon milyon view nan 2 jou, malgre m te chita m pa konn views, ou konprann, views yo, e nou k bay yo. Moun k ap di konsa se achte Blondie Ferdinand achte views, non. Mwen menm sèlman fò m bay menm 100 views. M pa ka ba nou manti m pa t bay plis ke sa paske m te fè yon. gen yon mizik, yon videyo, lè m di w bèl videyo, bèl mizik la. Li pa mete l deyò, li di l gen yon, li pral gen yon atis, yon bon chantez li pral prezante, Darline Desca. E kote mizik ou fè a Darline Desca, ki wout li fè? Konbyen views li gen sou YouTube? Of course m ap flanke w nèg so de lane, m ap flanke w egare de lane. Paske w pa ka gon manje nan men w konsa, on manje ou fin envesti ladan l. Ou fin envesti nan yon manje konsa. Ou antre Blondy nan echè, may Blondy se atis sinema li ye. M pa di pou Blonde al pran J-Beatz ankò al nan pèfòme avè l, men, at least si J-Beatz, si m te nan plas J-Beatz, ban m di w mwen menm, men kijan m ye. Si m te nan plas J-Beatz, a lenstan menm, m pa t ap tann semèn nan fini m fout lage mizik lan deyò. M lage ni mizik lan ni videyo deyò, m fè medya atò. Menm lè Blondy pa la, m al di men mizik m te mete, m te fè, mwen te fè, m te kreye pou Blondy fè avèk, m fout pran, m pran nan vizibilite a. Tèlman m sòt wi. M renmen mizik sa depi yè swa m pa lagel, m pa lage video sa epi m lage lwa an bay Blondy fè di nan tit mizik la featuring comment elle s'appelle encore Misty Jean m pa lagel avèk ni son a video a bay media yo epi m al fè pakou media san Blondy Ferdinand epi aprè sa m di Blondy Ferdinand would you like us to do nou ka fè yon lòt mizik ankò ou panse si J-Beatz fin lage mizik sa l ta mande Blondy Ferdinand ann fè yon featuring ansanm Blondy pral di non Blondy dwe J-Beatz sa. Si J-Beatz ta rele m li ta di m li mande Blondy yon featuring, Blondy di non, mwen menm m ap moute la m ap vin pou Blondy. M p ap di m ap di Blondy se moun nan ki ekspoze w nan HMI. M ka konprann ke bon sa k te pase, at least kounye a l mande w featuring, ou dwe ba li l, ou dwe l sa. Blondy dwe J-Beatz. Se laverite, Blondy dwe J-Beatz. Men J-Beatz pa ka gen yon mizik kenbe anba bouda li. Ki gen plis ke 1 an ki fèt, ki videyo, tande m byen non, mwen menm nou konnen mwen menm depi m konn bagay yo m pale. Mizik videyo fèt, mizik fèt epi J-Beatz kenbe mizik lan anba bouda l, li pa janm mete l deyò pou Blondy, kounye a l di Blondy is not ready. Blondy is not ready. Mizik ou te fè a Darline Desca te fè 1 milyon views nan 2 jou. Ou pa t wè pi lwen ke zye w mon frè. M ap flanke w twofe a men m ap bay 10 oubyen 15 twofe an mwa desanm avèk djaz avèk atis. M ap flanke w yonn fò nèg so de lane, egare de lane oubyen enbesil de lane, m ap flanke w li. Paske w pa ka gon manje nan men w konsa, on moun ki prè pou l travay, moun nan prè kenpòt vye bòz yo fè sou li, pale l mal, di l kouche avè w, lonmen non l avè w, li pa may. Se atò lè l ap konfime l antre sou ou, li demoutre w, li prè pou l pou kenpòt bòz fèt kounye a w kite manje sa ale nan men w kite mesye ki t ap fè festival la nan West Palm Beach pran ovè manadjè Blondy nan men w. Kounye a si Dipèfèk te bezwen Blondy se pa ou pou Dipèfèk te pase. Woody Woodboy te bezwen Blondy se pa ou Woody Woodboy te dwe pase. Li pa t dwe pase pou vin gen kontak a Blondy dirèkteman. Se nan men w yo dwe pase. Ou bezwen Blondy ok ba Blondy kontra. Tout pwojè k ap fèt ou gen yon 15 pousan. On mizik nan men J-Beatz konsa, se pa sèlman odyo non. Gen videyo mizik la wi. Kounye a pou gen Blondy nan men w pou kite l ale. Ou kite l ale kounye a se mesye West Palm Beach lan k ap gide, k ap ekri, k ap brase epi son nou fin depanse kòb fè medya tounen medya avè l. Wi m konprann Blondy pa difisil kèk fwa. Gen lè l pa vin nan repetisyon, gen lè l anreta, gen lè lè Grace beat my face. Lè Great beat my face kenbe face li la pou 3 zè tan, 4 è tan, lè pou vin nan pwogram, n ap vin nan pwogram ta. Sa fèt. Se laverite l ye. Se laverite l ye. Mwen vrèman desi de ou, J-Beatz. E ou jwenn opòtinite la, plizyè opòtinite pou jere sa. Lè Wanito met mizik li a Wanito an, ou pa lage l. Kounye a men sa, w ap kite opòtinite sa ale ankò? M p ap di l mwen menm, tout moun konnen m pa fanatik Blondy. Men m pa joure J-Beatz non, m pa vle pou nou joure J-Beatz non, mwen menm m ap fè yon tren pase. Pa joure J-Beatz non. Blondy dwe J-Beatz. Nou menm ki fanatik Blondy nou dwe respekte J-Beatz. San J-Beatz pa t depanse lajan l, mesye pou m di sa non, mwen menm, m se yon atis. M se yon aktris ayisyèn, m se yon media pèsonalite. M ka pale a J-Beatz jan m vle, ou menm ou pa dwe paske mwen m pa yon blondinetèz, mwen se opinyon m ap bay. Ou menm ki se yon blondinetè ou dwe J-Beatz. Paske se J-Beatz ki fè queen ou, ekspoze queen ou nan HMI la, ou dwe J-Beatz yon minimòm de respè. Mwen menm m pa dwe J-Beatz sa paske m pa yon blondinetè. M se yon atis koreyatis. M di nou sa deja, m pa janm yon blondinetè. M di nou sa. E nou menm ki konprann mwen se blondinetèz. M kanpe a J-Beatz. M kanpe a J-Beatz. Atis koreyatis. Mezanmi m twò dirèk. M sorry, anpil moun di m twò dirèk. Ok, m sorry m twò dirèk. dirèk. M sorry, m sorry si lè m pale m blese anpil nan nou, nou pa renmen lè m dirèk, lè m bay laverite a nou vle m pase sou kote. M pa kapab. Li pa nan nati m pou m ap pase sou kote Dye nènènènènè. Se sa k fè lè kliyan yo rele m, bonswa tifi pastè a kijan m ka ede w? Oh konsa menm wi cheri, bonswa kijan m ka ede w? Kisa m ka fè pou w mon amour? Bonswa kisa m ka fè pou ou? E konsa m pa nan, oh kòman w ye, kòman pitit ou ye? M konn pitit ou, m konn fanmi w. M rele w, m salye w, bonswa, tifi pastè a kijan m ka ede w? Bonswa, kijan m ka ede w? Bonswa, kisa m ka fè pou w? Se konsa m ye, m dirèk, m pa nan pase sou kote a pèsonn. Piga pyès moun derespekte J-Beatz. Nou ka di J-Beatz lage mizik la. Oubyen al nan paj li, paske m pa kwè J-Beatz ap kite opòtinite sa. J-Beatz ap kite opòtinite sa pase ankò pou l pa lage mizik la, pou l al pran medya pou l di men sa m te kreye a Blondy, men videyo. Epi kounye a la l ta lage li ta mande Blondy on featuring pou Blondy ta di non. Li mèt vin pote m plent pou Blondy, mwen menm k ap moute pou m di, mezanmi, m pa t janm konnen Blondy te engra konsa, mesye, pou sa J-Beatz fè pou Blondy, fè toune a Blondy an Ayiti, fè Mediaton ansanm avè l, met Blondy nan premye mizik li chante a, kwè nan talan Blondy, kounye a pou Blondy di l p ap featuring avèk J-Beatz, a machè ou engrat. You are a very ungrateful person. Epi m fini m t ap moute sou Facebook m di l, si m ta konnen yon jou J-Beatz ta mande Blondy featuring pou Blondy deny li, m t ap di Blondy ou engra. Men at the same token, si Blondy travay avèk yon mizik avèk ni, kòman elle s'appelle encore, Misty Jean, mizik lan dwe sòti, ou pa dwe kenbe l nan men w. Blonde p ap janm refize J-Beatz, sa m konnen. Miss Carl bay bagay la byen, ou konn ki maladi J-Beatz soufri. Tanpri souple, tanpri souple, tanpri souple pitit. Paske m pa janm konnen si m p ap tounen nan HMI la ankò vin fè radyo televizyon. Tanpri souple, w ap vin di m ki maladi J-Beatz soufri. Kòman mwen pral di ki maladi J-Beatz, ou menm ki pou di m ki maladi J-Beatz soufri. Mwen menm m konn moun ki soufri maladi damou. Mwen menm. M pa janm fè love ni a mesye marye ni a madan marye. Kenpòt atis ka fè love avèk madan marye. Afè gade nou mwen menm, nou konn wè m fè love avèk mesye marye? Non! Atis mwen jwe fim avè yo a, mwen menm depi m fin jwe fim avè yo m pa konnen yo non, m pa konn anyen de yo non. E Lydia Pierre m pa lapide J-Beatz, m bay laverite, se laverite alò. Men si yon moun ou gen Blondy an nan de pla men w konsa pou kite l chape al jwenn yon lòt moun se pa egare w ye? Men sa se egare l ye. Men se laverite. Kisa m di la ki pa vrè? Blondy a pa janm soti. E mwen menm, mwen kal bal ti tifi pastè a menm ki dil. E JB se pa m te di pastè a montre w gon mizik ki fèt avèk Blondy Ferdinand ki featuring ou fè yon mizik avèl ou pa jwe la ou pa chante ladann non. Ou fè yon bèl beat, yon bèl mizik. Blondy ki chante pou kont kò pal ansanm avèk Misty Jean. Kòman sa mizik sa gen l pa soti? E nou pou rele nou medya. Mwen pa bliye m kite medya, m pa nan radyo, m pa nan televizyon ankò. M pa nan fè fim ankò mwen menm. Se lote m ap lote, se aransò m ap vann. Se sa k fè w la m sot koute yon ti aransò, ban m montre. Se aransò. Epi pi gwo erè J-Beatz fè pou ane an, li kite Blondy ane dènye ale siyen kontra avèk mesye Weston Bicha tante pou l mete Blondy anba kontra. Wi, m ap bay 10 twofe oubyen 15 twofe, yonn nan twofe yo se pou J-Beatz li ye, egare de lane. Nèg so de lane. M ka di l men ou pa ka di paske w se yon Blondy li te. Ou menm ki se yon Blondy li te, ou dwe J-Beatz, ou dwe apresye J-Beatz, ou dwe toujou renmen J-Beatz. E Blondy toujou renmen J-Beatz, li toujou apresye J-Beatz. Si m ta di Jòma m t ap vin fè yon live konsa, epi Jòma ta rele Blondy di sa, l pa t ap kite m vin fè l paske mwen menm. Kenbe l nan men w. Ou kenbe l nan men w. Epi Darline Desca ou te di w al fè yon bèl mizik ap soti ak Darline Desca l pa moute highway a menm. Li moute highway a l pa desann, li desann li pa moute. Epi kounye a la, menm salye Darline Desca pa salye w nan entèvyou, li pa menm ba w respè menm. Epi kote Blondy pase Blondy toujou ap ba w respè. Anyway, m pa renmen moun egare mwen menm kote w wè m di sa la, m pa renmen moun egare. Ok? Anyway, moun yo pa bliye 3. Ebyen se konsa tifi pastè a te bay reyaksyon pa li konsènan Blondedy ke li felisite ensi ke avèk J-Beatz. Li di si l ap bay yon twofe, se yon twofe egare de lane, nèg sòt de lane, enbesil de lane. Vrèman vre tout sa l di yo se verite, imajine w yon moun ap fè it konsa se lè pou ta pwofite kontinye antre kò w anba moun sa. Ebyen se te sè nou, zanmi nou.